Ayisyen renmen kopye. Ayisyen renmen kopye anpil. An, ou pa janm pral montre kote Ayisyen renmen kopye. Kite w parèt nan zòn la, ou wè pa gen machann fritay. Fè yon bak fritay. W ap wè. Moun ap vin fè fil achte fritay nan men w. 1 mwa, 2 mwa, jiska 6 mwa, m ba w garanti, nan de kafou anplis, w ap wè yon lòt moun fè yon bak fritay. Poukisa? Paske l wè fritay pa w la mache, l ap vann fritay tou. Remak ke m fè, si w wè yon Ayisyen nan yon biznis, biznis lan mache, ou gen pou wè tout Ayisyen nan biznis sa. Gade w gade w wè tout moun ap fè biznis lan. Poukisa? Ayisyen renmen kopye sa ki bon, sa ki rantab, sa ki bay souri o lèv. Ebyen, kidonk, tout moun, aprann fè sa k bon. Si w s on moun ki konn koud, koud bèl rad, ke ti jèn nan zòn nan vin aprann nan men w. E lè yo vin aprann, pa fè egoyis. Montre yo koud. Si w s on moun ki konn fè biznis, esplike lòt moun kòman yo fè biznis. Men kounye a, pwoblèm ki pase, se lè dezyèm moun nan vin fè bak fritay la, ebyen kounye a la, li vin wè kliyan premye moun ki te gen fritay la pa sanble l ankò. Li vle pran tout kliyan sa yo. Swa l vin vann li nan pri ki pi derizwa pou l pran tout kliyan yo, oubyen li ap depalpite do lòt la, jis pou l pran tout kliyan yo, oubyen li fè sa w konnen m konnen an pou li. Ou konn Ayisyen. Se mantalite sa pou nou retire. Men Ayisyen renmen kopye sa ki bon. Ann fè tout sa ki bon pou youn lòt ka kopye sa ki bon.